Bon, kouz. Non, papa. Oh, bonswa, kouzin. Sa k ap fèt, cheri? Bonswa. Sa fè lontan, hein? Ti ke nou gen nan men. Ah, konnen, pa janm gen move moun nan men. Gen chans mwen. Oh, kouzin, mwen pran tablèt mwen, cheri. Non, oh. Kot VS? VS sa, wi, sa w gen la, kouzin? Ah, men pa pou nou, m te pote cheri. VS. E pou VS, wi. Pou VS? Mwen m pa moun, non. Oh, m pa di sa, cheri. E pa sa, m pa nan fanmi an. Non, si m pa nan fanmi an, m pa nan fanmi an. Oh, oh, gad M pa nan fanmi an. Kouzin cheri, bebe m, bebe m. M manke al lòt bò a, wi. E prepare m t ap prepare pou m pase la, wi. Bonswa, bèl ti pitit. Kòman w ye, cheri? Lòt bò a li avè w l ap viv avè w? Oh, mezanmi, lòt bò a gen bon ti bagay. Bon, pa ban m dyalòg non, tablèt mwen, ou vin avè l mwen, ou pote l mwen. Alèz, alèz, bebe m. Sa e li, cheri? E li menm, wi. Oh, donk, m pral byen pase. Oh, li tou pre si m, wi. Tout bagay oke nèt. Ou fè tout bagay mwen ladan l? Yes. Wouch, bebe m. Pa bezwen pou enkyete w. Kouzin. Yo! Traka. Oh. Men distò, wè kouzin ou pot bagay pou ou. Distò, Tande non. Wè kounya, nou pral gad feyton nèt baz. Film misye ap gade a baz. Ou pa bagay pou ou menm. Ou pa antre non? Non cheri doudou. Oh. E de pasaj mwen, m konnen m te Kouzin, ban m di w cheri, ban m di w, m gon patnè m la, misye rele m talè a la. Wè cheri, wè prezans ou m pral tou met ti telefòn sa atè. Wè, li alèz. M pap jote chodyè ize pou chodyè nèf tou non, hein, m ap fè ti pale avè l tou detanzantan. Wi, wè, li poko ka limen non. Non, gen de, pa vre? M gen de. Yo, yo big man, ban m di w m ap vin kote w la, m pap ka rete non, m ap pase, m ap pase paske m gon kouzin mwen ki sot lòt bò menn ki vin la. Yeah. Non, fin djòlè nan kouzin ou ba pou nou ap rele moun kouzin ou vin. A kouzen. M ap vin kote w, m ap vin kote w freo, m ap vin kote w. M ap kouri rive kote Julio la, manager Julio menn. E tablèt mwen li ye? Met tablèt lan nan men. Tablèt mwen li, w ap di m met l anndan. Fò ka met teton l anndan. Se raz wi menn. Se raz menn. Men sa m ap fè. M pap pran tan non. M ka pran 2 a 3 minit. Ou konnen m pap rete. Fò pa rete. Cheri tann mwen la tande doudou. Ok cheri. Bon ok, ban m kouri met tablèt la anndan la. M ap kouri met tablèt la la cheri m. Epi pou n annik la. Tande bebe. Enben dakò m ap tann ou. Kouzin sa k regle menm. Wè, m pito al an kouri, tande. Ok bebe. Ti pitit n ap wè talè, tande cheri. Ok cheri. Kouzin sa k pase, sa w regle menm pandan m pa wè w lan. Nou anfòm, n ap lite, ou konnen. Depi nan vi sa, depi ou pa gen fanmi, e sa ou fè. Oh, sa w pale konsa cheri. Lè fanmi pa konnen w. Lè fanmi, wi m konnen pou mwen ye. Lè fanmi pa konnen w, e konsa bagay yo ye. Konsa menm? Oh, ou sanlè fè m wè w. Non cheri, ou konnen m pa wouj, m pa long cheve, m pa bèl cheve, nèg nwa m ye. Ou konnen yo twò ap maltrete nou. Ou pa konn pou tout e pou mwen ye? Non, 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 pa panse m gen pwoblèm non, bebe. Oh, non, m pa renmen jan w ap pale avè m la. Pa panse m gen pwoblèm. Gon bagay m ap ba ou, bay matant mwen wi. Ou pa konn nimewo l? Konsa w ka pale avè m? Konsa m ka pale avè w, tann mwen. Enben ok frè. Sa, epi kouzen sa w konn ap pale avè m nan travay la? Ma chérie. Oh, kanmenm, wi. Wè sa kanmenm ti kouzen. Wè kòman bèl fanm. Pou VS sèlman k ap pran tablèt. Èske w ap poto pou VS? Mwen menm m pa kouzen. M pral frenk batize w la. Veye tèt ou. Veye tèt ou. M batize w. Paradi tèt dwat. Non, m ba w respè w. Ras mwen se a felisite. Dat m ap ba w respè m non. Jodi a, m di gwo mo machè. Bien sûr, pitit. Ou te se kouzen. Ou pa m ap pale? Sa w panse w ye w ap pale a? Ou e pa yon tèt konsa pou m bay bay matant ou? M pa t konnen w te konsa non. Non m pa t kon. Depi lè m pa Ayiti an. Oh! Malè bon dyaspora m te sipoze achte fig ou. Ou gate. Wi m gate. M wè sa. M pa mande w m gate. Depi sou fòm tèt ou m gentan wè sa. Alèz. Mèsi. E mòd edikasyon sa matant mwen ba ou? Enhen mòd sa l ban mwen menm. Pa m bay fanmi. E pa fòt ou. W ap fè fanmi an wont. M ap fè fanmi an wont? Wi. Yo, men mwen atis. M rele w pa konn sa pou m fè w. M etranje menn. M gen kouzin mwen ki vin kote nou. Enben ok, ann kite sa. Yo, ou sonje m rele w, m ap kite peyi a. iPhone mwen an silvouplè m ap bay li. Ou prale a? M prale. Tout bagay tonbe? Tout bagay regle. Oh, papa w ap kontan baz. M ap antre Lafrans. Lafrans. Bon, ou pa menm konn pale franse menm. Kòman ou prale? M ap ri. Ou ap Oh, depi w nan kapital la, e pa ri menn. Oh, w ap ban m telefòn nan baz? Tou nèf. Waa! Kolòn! Si m gon 22 jou depi m t achte l. Non, kolòn. Gen bagay kolòn. M pral pale. Oh, jodi a e jou chans mwen. Oh, pa, tande, m pral fè. Ou konn kouzen m lan, Traka? Ok. Oh, m pa tande misye menm non. Non, m ap ba l nouvèl la pou ou. Ban m, talè, ban m rele kouzin mwen an. Ban m rele kouzin mwen an. Èske w pa di misye m ba w telefòn, pinga li. Non, kouzin mwen an, kouzin mwen an pote yon lòt bagay pou mwen, m ap bay misye l. Oh, fè l, fè l konsa. M ap bay misye l. Oh, kouzen bebe m. Kouzin cheri! Ou toujou, ou toujou kot traka a la? Ou toujou kot kouzen m lan? Traka, m kot traka la, wi, sa w gen la? Ban m di w non, èske, enben m ap vin talè cheri, m p ap pran tan non. Kounye a m rive kot patnè m nan. Kouzin ou an genlè bèl. Hein bon ti bagay, ti bagay, ti diri 100 paj. Ok, men sa w ap fè cheri. E kado w te ban mwen, e pa renmen m pa renmen l non babe. Hein, sa k pase? M gon patnè m la k ap vwayaje demen si Dye ve. Misye fèk ban m yon bèl iPhone la doudou. Ti kouzin ou an 22 jou l gen depi l achte l. Ah ou tande vwa misye cheri. Men sa w fè, tablèt la w te pot pou mwen an babe, ou mèt di traka l mèt pran l. Yeah, di traka l mèt pran l. Mwen menm gen iPhone kounya m pa ka, yeah la sèvi avè l paske tablèt la pran sim tou. L ap ka fonksyone avè l. Alèz. Ok, ou konn traka e frè m li ye m pa ka pa, m pa, depi e, cheri depi e traka m bay li, e kòmsi e pou mwen l toujou ye. Pa bezwen di m traka mal kontan la. Oh anpil. Ok, ok kouz cheri m ap vini. An, anben ok men sa w fè. Ou mèt ale, ou mèt ale m ap vin jwenn ou anwo a. Oh, e kè m. Ou pa m pa pale non men. Sa monchè e zanmi m wi e pa paske m ba w telefòn nan pou ki ta mande m kouzin mwen non atis. Bon echanj ou menyen fè la baz. Alèz monchè. Papa w pral kontan tou. Bon Julio ou pa janm di m sa kòman ou pral fè pale fransè nan peyi moun yo? Ou konnen peyi a pa peyi w depi w Ok, ok, lè w fèk rive, si w kwaze yon blan kòmsi w ap di l ou kontan w vin nan peyi a, kòman w t ap di l an fransè? Kòman m t ap di l? Je suis gagné! Kouzen m di konsa ke tablèt la m te pot pou li an, ou mèt pran l, li gon zanmi l lan ki pral Lafrans demen si Dye ve an, fè l kado telefòn. Tande sa m di w lan? Poukisa m te gen gwo kè la? Poukisa m te gen lanbisyon sa? Poukisa m pa t vle VS posede sa la? M pa wè lanbisyon an gon avantaj ladan l pou moun ta fè l, pou yon moun ta rayi pwòp frè yo, pwòp sè yo pou yon bagay ke yo posede. Sèl sa m ap di, lè w pa genyen, ret solid, Bondye ap pot pa w pou ou. Pa rayi yon moun pou sa l posede.